Bondye beni w zanmi m. Vini m deklare 3 pawòl benediksyon sou lavi w. Resevwa l kounya. 1, M deklare se pou envizib nan je tout ènmi. Kèlkeswa sa yo pral lanse dèyè w se pou Letènèl bloke yo o non de Jezi de Nazarèt. Okenn fòs lanmò pa gen pouvwa sou w. W ap mouri lè Bondye vle. Okenn moun pa ka gaspiye lavi w, pa ka fè lavi w pase mal. Lavi w, m kache l anba san anyo a avèk tout lavi fanmi w. Ou p ap pase mal, fanmi w p ap pase mal o non de Jezi. 2, M deklare se pou tout pòt ki te fèmen devan w ouvè o non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa tip de soufrans ou t ap andire nan vi w, se pou Letènèl kapab mete w deyò nan sa w ye a. Se pou ane 2022 a yon ane de benediksyon pou ou o non de Jezi Kri de Nazarèt. 3, Se pou lavi w restore. Gen anpil bagay ou t ap pratike nan lavi w ki pa bon, ki pa itil anyen, se pou Letènèl chanje lavi w. Se pou l fè de ou yon lòt moun, yon moun ke w pa t espere o non de Jezi Kri de Nazarèt. Si w kwè sa, resevwa l e voye l ba yon lòt zanmi w pou zanmi w lan ka resevwa benediksyon sa o non de Jezi. Amèn. Bondye beni w.